Bonjou oubyen bonswa. Sa depan nan lè w ap gade videyo sa ou menm. Se toujou avèk menm plezi a. Se toujou avèk menm lajwa nan kè a. Nou rantre lakay ou jodi a. Ebyen, jodi a, mesaj nou an kisa li ye? Nou konnen gen anpil Ayisyen, Ayisyèn, objektif yo se rantre nan peyi Etazini. Ebyen, anpil moun sa yo nou konnen k ap fè nenpòt sakrifis pou yo antre nan peyi sila. Ebyen, malgre moman difisil nou konnen n ap afwonte nan moman an, akoz yon maladi k ap ravaje lemond, ebyen, malfektè san fwa ni lwa yo bay pou Donald Trump lan, li pa gen pitye. Nèg sa, li tankou yon moun, se pa t yon manman ki te fè l, li pa gen kè sansib anyen. Ebyen, jou lendi ki te 11 me ane 2020 an, mesye sa te chwazi depòte 50 ayisyen ki te nan peyi Etazini de manyè ilegal. Pami 50 moun sa yo, te gen 14 ladan yo ki te nan prizon e gen 36 moun sa yo ki te antre de manyè ilegal nan peyi Etazini. Ebyen, nou konnen gen anpil moun ki kite Chili, ki kite Brezil, ki kite anpil lòt ti antiy, objektif yo se antre Etazini. Ebyen, anpil fwa moun sa yo fè anpil sakrifis, moun sa yo pran wout a pye, moun sa yo pa konn a kisa yo kapab rankontre nan raje, men kòm yo gen objektif la nan tèt yo, yo pran wout la, yo riske pou yo antre nan peyi a. Ebyen, konsèy mwen pou ou menm jodi a, ki nan peyi Chili, oubyen ki nan peyi Brezil, oubyen nan nenpòt ti antiy ou te ye a, ki ta gen ide pou w pran wout sa pou antre Etazini Damerik, anvan menm ou pran desizyon an, fon ti reflechi. Fon ti reflechi paske l ap bon pou ou e l ap sèvi w anpil anpil. Paske nou konnen nèg sa yo bay pou Donald Trump lan, nèg sa pa manje anyen frèt. E nèg sa lè l ap pran desizyon l, li pran desizyon l, ou fache, ou kontan, sa pa gade l. Sèlman li pran desizyon l, jan l tonbe l tonbe. Ebyen, 50 moun sa yo te fin jwenn depòtasyon yo nan dat ki te 14, 11 me 2020. Ebyen, 13 jou apre, soti 14, rive 27 me, mesye sa ankò li retounen frape, e fwa sa li frape trè fò. Ebyen, nan nouvèl ke nou jwenn jounen jodi 27 me 2019 la, yon afè de 13 jou aprè li te fin fè depòtasyon 50 ayisyen ki te nan peyi Etazini, ebyen jodi 27 me a gen 78 ayisyen ki rejwenn depòtasyon yo ankò. Ebyen, pami 78 ayisyen sa yo ki jwenn depòtasyon yo jodi 27 me a, gen 16 timoun ladan yo. E gen 62 granmoun pami moun sa yo ki jwenn depòtasyon jodi 27 me 2019 la. Ebyen, kòm nou konnen l deja, moun sa yo pa renmen nou e moun sa yo, yo p ap janm renmen nou. Se nou menm ki pou pran prekosyon, se nou menm ki pou fè atansyon avèk desizyon n ap pran avèk lavi nou. Paske moun sa yo, yo pa vle wè moun nwa e se yon bagay ki p ap janm fini, moun sa yo, yo p ap janm vle wè nou. Moun sa yo p ap janm vle wè nou, malgre y ap pran pòz renmen nou, moun sa yo pa renmen nou e moun sa yo, yo p ap janm renmen nou. Enben, jounen jodi a la, nou gen yon afè de 128 moun nan mwens ke yon mwa, yo depòte al ann Ayiti. Pandan nou konnen gon yon viris k ap ravaje lemond, viris sa l pa respekte pyès moun, malgre Bondye fè nou anpil gras nou menm ann Ayiti, viris la pa tèlman atake nou men nou konnen ki ravaj viris sa li menm li fè nan peyi Etazini. Ebyen, kesyon m ap poze jodi a, 128 moun sa yo ki jwenn depòtasyon yo nan mwens ke yon mwa, moun sa yo avèk ki konsekans yo pral rive nan peyi Dayiti? Èske moun sa yo pa rive nan peyi a enfekte? Nou pa konnen. Èske moun sa yo si yo ta rive nan peyi a enfekte, èske moun sa yo pa pral pwopaje maladi sa jan l ye deja? Ebyen, tout bagay nan men Bondye. Kòm ou menm, nou menm pèp ayisyen, nou son pèp ki beni. Kòm nou menm ayisyen, nou son pèp nou tèlman priye Bondye, dèfwa li fè nou anpil favè. Ebyen, nou swete Bondye li menm li fè nou gras. Moun k ap viv ann Ayiti, pou moun sa yo yo depòte al ann Ayiti yo, pou moun sa yo yo menm, yo pa t gen maladi kowonaviris la, pou yo pa al pwopaje maladi sa nan peyi a. Paske peyi ki pi devlope, peyi ki pi prepare pou jan de sitiyasyon sa yo, nou wè kisa k ap pase ladan yo. M pa bezwen pale nou pou Ayiti ki pa genyen pyès preparasyon, nou pa gen anyen. Si maladi sa rive nan peyi a, maladi sa se dega l pral fè, maladi sa se moun li pral jete e nou p ap gen kote pou nou mete moun. E bagay sa l ap pi rèd ke 12 janvye, bagay sa se yon ti frèt 12 janvye l ap ye. Ebyen, jan ke m di l deja, ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili, ou menm ki nan nenpòt ti Antiy, Sendomeng, mezanmi pran pasyans, mezanmi pa kouri al fè tèt cho, kouri al antre Etazini san papye. Paske, pa gen kote w ye nan mond lan Bondye pa konnen w la. Pa gen kote w ye sou latè ou p ap viv. Panse avan menm nou pran de desizyon mezanmi pou nou pa regrèt. Ebyen, 128 moun sa yo ki jwenn depòtasyon yo jounen jodi a, kisa moun sa yo pral regle ann Ayiti? E nou konnen anpil ladan yo pa t kite anyen, anpil ladan yo pa gen anyen. Enben, nan kisa moun sa yo tonbe? Mezanmi, pran prekosyon, mezanmi, pwoteje tèt nou, pa bliye, toujou swiv konsiy yo, lave men nou souvan, lè n ap pran lari mete kach nen, paske de jou an jou bagay yo, y ap vin pi di, pi rèd. Ebyen, m ap kite nou avèk ti videyo sa. Se te avèk yon plezi. Pa bliye abòne w avèk chanèl YouTube nou an pou plis videyo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.